pou Satan sispann triyonfe, pou nou pran Bondye. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse. Revolisyon an kòmanse, pou Satan sispann triyonfe, pou nou pran Bondye. Alelouya, m kontan m gen Jezi pou tout vi mwen. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki vi mwen, se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen, aprè li, nou pa gen lòt. Wi, medam, mesye, bonjou, bonswa, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa lè w ap tande nou. Non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes, ki antre lakay ou, ki pote gwo dosye pou ou, bagay k ap pase anndan legliz, ki pa ta sipoze pale, men Billy Mix pa ka pa pale, paske si nou pa pale, wòch yo ap pale pou nou. Jodi a nou vin avèk yon dosye ki vrèman, vrèman, vrèman frajil, kote dosye a se yon gwo pastè tout moun konnen an Ayiti ki se Armel Belizaire. E misye gon dosye lajistis avèk yon dyak nan legliz li a, kote ke yo akize yo de vyòl, yo akize yo de koripsyon, yo akize yo de anpil bagay. E nou menm, nou pa pral kouri kritike pastè a, men nou pral jayi lalimyè sou sa n tande, sou sa nou tande. Dayè, gon entèvyou, yon entèvyou ki fèt. E, medam, mesye, nou pral eklèsi sèvo ou, eklèsi lespri ou avèk entèvyou sa. Dayè, se entèvyou a ki fèt, ki fè bagay la gaye nan lari an. N ap kontinye mizik lan, n ap pote kòd pou n mare Satan yo. Ret branche. N ap tounen aprè mizik la. Men kòd! Men kòd! Bay Satan kòd! Li derespekte pitit Bondye. Men kòd! Men kòd! Bay Satan kòd! Li derespekte pitit Bondye. Li pi fasil pou yon bourik pase nan yon je zegwi ke yon rich malfektè san kè antre nan wayòm syèl la. Alelouya, m kontan m gen Jezi Kris. Amèn. Wi, wi, medam, mesye, medam, mesye, mèsi pou laplodisman. Mèsi, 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 mèsi. Se konsa nou fè l nan Radyo Levanjil FM avèk Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Nou di w mèsi ou menm ki vin la, ki vin asiste nou. Ti salitasyon, mèsi, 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 mèsi. Mèsi ou menm ki nan kwen an. Billy Mix, well. N ap di mèsi a ou menm tou k ap koute nou la, k ap gade nou lakay ou la. E jodi a, gon bagay espesyal k ap fèt la anndan legliz lan, paske gen yon dosye, gen yon dosye ki lajistis jodi a. E dayè, sispens lan vle di w anpil bagay. E depi sispens sa rive, se ke gen bagay nou pral pale. E dosye a anndan lajistis, nou n ap kòmanse pale l kounye a, dosye a anndan lajistis, e kote ke pastè Armel Belizaire, misye, yo akize li de yon timoun, yon timoun 16 an, kote ke timoun nan fè deklarasyon ke pastè a avèk dyak la, yo vyole li, e li te menm arive ansent pou yo, e se yo menm ki pran vijinite l. M twouve yon timoun 16 an, se yon timoun ki gen plen avni devan l, m pa bezwen konn ki koulè li, ki ras li, e ki sa fanmi li ye, si yo rich, si yo pòv, yon timoun rete yon timoun. Yon moun ki gen pitit ki gen 16 an, oubyen ki te gen pitit ki gen 16 an, a konprann sa m ap di la a, e sitou si se pitit fi, pitit fi se pitit papa renmen. Medam, mesye, dosye a la, dosye a devan m la, yo voye l ban mwen, Billy Mix, yo mande Billy Mix fò debat dosye sa, paske bagay la pase anndan legliz, pa gen moun ki pale de li, men gon entèvyou ki te fèt, gon entèvyou ki te fèt, men pa gen deba ki fèt sou li. Antouka, jodi an, pastè Arnel Belizaire, Armel Belizaire nan devan tribinal Radyo Levanjil FM, avec le juge Billy Mix, l'oxygène des jeunes, et avec ou menm ki se, ki la, ki pral fè analiz tout sa k pral di la, tout sa k ap fèt jodi a la. E nou pral fè w tande, medam, mesye, kòman entèvyou an te sòti, e èske nou pral pale de tou sa lò, pandan entèvyou ap fèt la. Medam, mesye, ret zòrèy yo, pran zòrèy yo, koute sa, koute sa, paske gen bagay serye k pral debat la. Billy Mix gen bagay serye k pral debat. Revolisyon an se la l kòmanse. Tande sa. Legliz la, èske w la avèk mwen? Èske w la avèk mwen? Sètadi ke byeneme, e lè m al gade pakou m ap etidye, sa vle Satan sèvi avèk yon seri de sèvo dan lemonn pou fè mond lan yon monn de sediksyon. Aktyèlman, mond lan e kou yon barik de poud li ye, espirityèlman. Kote w pile, e pyèj, kote w pile. Se vwa pastè Amel Lafleur, chèf legliz Dedye Endepandant Pòt Etwat ki chita nan Dèlma 19. Yon non anpil moun konnen nan sektè relijye a depi kèk tan, sitou sèvis adorasyon li yo chèn 48 retransmèt. Oh, li touche. Amèn, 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 amèn. Nou nan dat 20 oktòb 2014, lè pakè Pòtoprens solisite kabinè enstriksyon pou louvri yon ankèt sou sekestrasyon, eksplwatasyon seksyèl ak agresyon seksyèl ki sou do pastè Amel Lafleur ak dyak Michaël Lissin, 2 responsab legliz Dedye Endepandant Pòt Etwat, aprè yon demwazèl 16 lane akonpanye paran li depoze plent kont yo 15 oktòb 2014. Wi, bagay la rive devan pakè, yo pote plent pou 2 mesye yo. Demwazèl la akize dyak la avèk pastè an. E avan nou kontinye, avan nou kontinye, n ap fè w konnen ke èske se pa dèyè yo dèyè etenn pastè a avèk dyak la? Èske se pa yon kont pèsonèl? Èske se pa yon bagay yon moun gen avèk yo? Èske se tout bon sa pase? Paske gen de kesyon ki pou poze, hein. Èske se pa kredibilite mesye yo yo vle kraze? Èske se pa yon revanj, yon vanjans de lòt pastè? Paske anndan legliz gen gang tou, mesye dam. Kite m di nou, anndan legliz gen gang, gen pastè gang tou. Gen pastè k ap voye al kraze lòt pastè, menm jan yo kraze predikatè Telor, pou lè l ap pale verite, pou lè l ap, pou jan li abòde dosye yo. Anndan legliz gen gang. E nou gen pou nou pale de sa. Billy Mix gen pou l pale de gang anndan legliz. E nou pral pale e n ap fè w santi kèk gang anndan legliz, menm si nou pa site non. E s'il le faut, nou ka site non tou paske nou pa pè. Menm jan Telor pa t pè a, nou pa pè. Medam, mesye, e nou pral kontinye avèk entèvyou an. Si se ta vre, sa pase, pastè a avèk dyak la sipoze pase devan lajistis kòmsadwa. Men si se pa ta vre, se yon moun ki ta eseye ap denigre 2 mesye yo, non sèlman moun sa sipoze pini pa lalwa, men l ap gen anpil, l ap gen kont pou l rann bay Bondye paske yon sèvitè, yon sèvitè k ap sèvi Bondye, k ap fè yon travay pou Bondye, lè w eseye ou menm pou w etenn li, ou gen kont dirèk avèk Bondye. N ap kontinye tande entèvyou an, nou pral debat sou entèvyou, medam, mesye, tande sa. Yo 15 oktòb 2014 pou zak sa yo. Akizasyon sa yo vini aprè adolesan an, nou p ap site non l, ta gen yon ti malèz epi paran li deside mennen l nan vèy de nwi legliz la, yon mannyè pou pastè a priye avè l. Selon enfòmasyon yo, jou swa sa pastè a ranpli, l ap pale lang ki pa nòmal, li mande pou pa retounen lakay ak tifi a paske Sentespri mande pou yo remèt dyak la pitit la. Piske se pastè legliz, fanmi an te oblije konfye pitit fi yo a ak pastè a, yo kwè ki te ka ede yo nan lapriyè. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Le sang de Jésus. Amen, amen. Li touche. Demwazèl sa pase anviwon 3 lane nan men pastè Armel Lafleur ak Jack Michael Lissin pou tretman, paske selon yo li ta gen yon twoub mantal. Yon maladi ki mande 3 lane priyè pastè a ak dyak legliz li. Amen amen legliz Bondye a. Amen wi. legliz Bondye a. Plent depoze, pakè sezi kabinè enstriksyon ki pa t pran tan pou te kòmanse ak ankèt li, kote nan dat 7 novanm 2014, pou yon premye fwa, adolesan an te prezante nan biwo jij Joseph Jedilien Fanfan pou eksplike egzakteman sa k te pase. Wi, n ap eskize nou devan piblik lan, se Armel Lafleur, se pa Armel Belizaire, se Armel Lafleur. Kesyon n ap poze, èske yon moun kapab rete legliz pou tretman pandan 3 mwa? Se kesyon sa n ap poze. Èske legliz kapab kenbe yon moun pou tretman pandan 3 mwa? M konnen bagay sa yo konn ap fèt, se nan peristil yo konn fèt. Men, m pa konnen legliz kenbe moun pou tretman. Paske, Bondye, lapriyè Bondye, se vini ou vini oubyen yo vin priye avèk ou, sa k ap fèt la l fèt. Le Saint-Esprit de Dieu manifeste, se pa, m pa konnen kote pratik sa sòti pou yon moun ta entène ka yon nan yon legliz pandan 3 mwa. Nan ki objektif mesye yo te kenbe jèn fi sa pandan 3 mwa? Èske se pou tretman pa jèn fi an oubyen pou tretman pa yo? Antouka, dosye a devan lajistis, n ap fè w tande kòman bagay la kòman kontinye, paske fòk, si se ta vre, fòk paran yo jwenn jistis yo, fòk ti demwazèl la jwenn jistis e dedomajman, e mesye yo, yo gen kont pou yo rann a Bondye. Ann kontinye tande. Selon enfòmasyon nou ka fè konfyans, demwazèl la konfime efektivman pastè Amel Lafleur vyole l e li menm te gentan ansent 2 mwa pou lòt enkilpe a, dyak legliz la Michael Lycin ki te blije fòse li bwè yon remèd ki lakòz li avòte. Toujou selon ankèt nou. Ok, ok, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la. Se analize n ap analize. Demwazèl la fè konnen ke li te ansent 2 mwa pou dyak la. Men, si se 2 mesye yo k ap travay, k ap fè yon travay konsa, kòman l fè konnen egzakteman se pou dyak la l te ansent? Se sa k fè m di w, bagay la gen yon bagay ladan l la. Èske se detwi yo vle detwi repitasyon 2 pastè, pastè avèk dyak la? Oubyen èske se vre? Paske, nan aksyon sa a, se 2 moun k ap fè l. 2 moun ki an aksyon sa a. Kòman l fè konnen egzakteman ke se pou dyak la ke l te ansent? Ann kontinye tande pou n wè sa k genyen. Demwazèl la eksplike 2 responsab yo te konn fè l soufri, dèfwa menm kite l san manje. Selon ankèt la, jij la pran tan li pou enstwi dosye l. Nan kad odisyon pastè Amel Lafleur nan kabinè enstriksyon, reveran an voye jete tout akizasyon yo. Selon pastè a, se yon estrateji pou sal imaj li, piske sa minè a eksplike a pa chita sou anyen. Sou bò pa l, Michael Lycin, jij la te tande tou, konfime pastè Amel te ba li responsablite jere dosye jèn fi sa ki pase 3 lane nan men yo paske li te malad. Michael Lycin konfime li te konn kouche sou menm kabann ak tifi a akonpanye madanm ni, yon mannyè pou priye ak li. Li demanti enfòmasyon ki fè kwè li ta fè bagay avè l. Fòk nou di antretan, tretman sa ki dire jiska 3 lane te lakòz fanmi adolesan sa ap poze divès kesyon, kòm se pastè legliz yo ki ap priye lajounen kou lannwit, yo pa mize sou sa. Men sa yo rele verite a. Men sa yo rele verite a. Verite a son nèg vle ou gen dyab vin banm lanmen. Ou gen dyab nan peyi Dayiti vin banm lanmen. Pou n montre w verite a e Jezi k la. E Jezi k la. Daprè sa m wè pastè a konpare l a Jezi, jan li vle fè konnen ke se Jezi li ye. M pa konnen nan ki lang paske mwen menm se nèg Pòtoprens mwen ye. M panse langaj sa l ban mwen an se langaj moun Pòtoprens. E m pran l egzakteman jan m wè l lan, se Jezi k la a. E.